Hi, Steven. What's up, Steven? Hello. Hello, Steven. And Nikki. Hi. So what we drinking today? It's chocolate milk? No, that's not chocolate milk. You see this? Yes. I'm going to eat some pen with it. A pen? Mm-hmm. You like pen? And guys, in October 9th is my brother's birthday. We're gonna make a Chuck E. Cheese party. I mean, video. Yep, it's gonna be nice. So, Steven, when is your birthday? October 9th. October 9? Mm-hmm, October 9th. Nice. So. Huh? Hey guys, so n ap gade ti movie la. Bèl movie, nou konprann? Avèk Steven and Nikki. Well, I found the movie. I found the movie, not you. Yeah. Eh, mwen, yes. Eh, mwen jwenn movie a. I found this movie. When Eh, mwen jwenn movie a, e pa ou menm. When you watched it, I found it. Yeah, I think it was you. Yeah. Yeah, no, it was me. It was me. Yeah. Bèl ti movie, guys. So, bèl movie. Gade la. Steven. I cracked my bones. What? I cracked my bones. Really? Yeah. Ah, epi, so, m avèk Jay la, guys. Huh? JJ? Say hi, JJ. Ok, so, jan m di nou an, timoun, so, m fèk sot travay la, epi m ap relax mwen avèk timoun yo la, ou konprann? Gade ti movie, epi apre sa, m fè lè a m al dòmi. No, pa fè sa. Pa ba l pen, ok? Wè, èske nou ap kwè kijan Steven dezòd? Steven ap bay Jay pen. I got something. Pen, pen. Come on, you like pen. Yeah. Eh, gad mwen pen. Ande. I don't eat it with this. With what? Chocolate milk? Mm-hmm. Ooh. Okay, Steven, you okay? Yeah. Alright. So, jan m di nou an, timoun, bagay yo la, se relax li ye. Epi, fè lè dòmi an, ou konprann? Apre sa, poze la. Eh, Dede. Gen Jay. Eh, Jay ap fè dezòd la, eh, timoun. Jay ap fè dezòd. Hey. Say hi, Dede. Say hi. Hey. Dede. Hi, Dede. Yeah. Nana. Nana, nana. Dede, fè yon ti pale nou. Nou ka w ap pale, hein? Dede. Nou ka wè Jay la avè mwen. So, Jay ap relax li, ou konprann? Se sa. Wè, Dede? Manman? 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 Yeah. Alright, guys. So, se sa l ye. M t ap ban nou wè yon ti view nan kay la, ou konprann? Epi se konsa kay la ye lè aswè, salon an, ou konprann? Bèl view. Se sa, epi nou relax la, n ap gade TV la, ou konprann? So, m ap di tout moun yo, nou mèsi anpil. Si nou nouvo sou channel la, se abone, ba nou like, epi kite yon kòmantè, ou konprann? So, sa ap fè n byen. Si w abone. Mèsi anpil. Bye bye.